e mesye, gon bagay ke m toujou di. Mwen di ke si Ayiti pa korije, si nou pa pran kontwòl bandi nan peyi a, si krim kontinye ap fèt, abi kontinye ap fèt a pèp la, Ayiti pwal pran yon okipasyon. Ke nou vle l, ke nou pa vle l, Ayiti ap okipe. Ke li okipe pa dè zanmi, ke li okipe pa dè zènmi, Ayiti ap pran yon okipasyon si nou pa korije jan bagay la ye. Anpil Ayisyen panse ke Ayiti li menm li se yon peyi ki sitiye nan pwòp mond pa l. Sa vle di Ayiti se yon peyi ki lib, li te pran libète l, li souveren, li ka fè sa l vle. Medam e mesye, sa se yon erè. Ilèvrè, Ayiti li lib. Ayiti pran endepandans li. Men Ayiti fè pati de yon kominote. Yon kominote de nasyon k ap gade sa k ap pase la a. E, medam e mesye, li p ap dire pou tout tan. Li enposib pou ke nasyon sa yo ki antoure Ayiti ta konplètman bay legen e kite Ayiti avanse konsa. M pral di nou poukisa. Paske Ayiti konekte avèk peyi sa yo. To ou ta, sitiyasyon ann Ayiti a pwal afekte lòt peyi. Li deja kòmanse fè l. Men li pwal si mal, peyi sa yo, kominote sa yo, p ap kontinye aksepte bagay sa a k ap pase nan peyi Dayiti. Vandredi ki sot pase la, nou genyen ministè afè etranje, se mesye Victor Généus, li t ap pale. Pandan ke l t ap pale devan kominote entènasyonal la, ebyen, li te di de pawòl ke m pwal eseye pataje avèk nou menm. Li di, l ap avèti kominote a ke ensekirite ann Ayiti l ap ogmante, l ap ogmante e li pwal spill over nan vwazen peyi, nan peyi vwazen yo. Li pwal spill over, sa vle di ke li pwal koule, li pwal sitèlman plen nan peyi a, p ap gen kote pou kenbe l e li pwal kòmanse enfekte peyi vwazen yo. E li di, nou dwe fè sa ki nou kapab pou nou atake pwoblèm ki ann Ayiti a, paske no one else in the Caribbean will be spared. M vle pou nou gade l, pou nou konprann kisa, ki deklarasyon ke yon chèf, yon reprezantasyon nan peyi Dayiti di. Li di ke, mwen leve men m anlè, nou pa kapab ankò, sitiyasyon an li san kontwòl. E mwen pa ta vle ke pèsonn nan Karayib la, sa vle di peyi vwazen yo, ta genyen ilizyon nan tèt yo ke pwoblèm sa ki ann Ayiti a, se ann Ayiti sèlman l pral rete. Non, non, non. Li pwal travèse e l pwal tonbe nan peyi nou tou. Si nou pa degaje n pou nou fè yon bagay avèk Ayiti. Medam e mesye, sa sa vle di? Nan bon kreyòl, mwen pa kapab ankò. Peyi a pa kapab. Ayiti fini. Sèl fason pou nou rezoud pwoblèm sa a, se nou menm kounye a la a. Lòt peyi yo, wi. Peyi vwazen yo. Si nou pa rezoud pwoblèm nan, si nou pa rezoud pwoblèm nan, li pwal kòmanse afekte lakay ou tou. Sa w wè k ap pase ann Ayiti a, li pral vin sitèlman gwo, Ayiti p ap ka kenbe l ankò, li pral spill out lakay ou. Sa a, se pawòl ki sot nan bouch Ayiti. Ayiti deja leve men l, li leve yon drapo blan pou l di, mwen pa gen anyen k ret ankò, pa gen anyen m ka fè, mwen fini, m pa gen peyi, m pa gen kontwòl, m pa kapab fè anyen. Medam e mesye, m vle pou nou tande, se sa ke l ye la a, pou moun petèt ki pa konnen sa k ap pase la a. Yon peyi ki bay legen. Lòske yon peyi bay legen, sa vle di ke pa gen peyi ankò. Pou nou menm ki panse n gen yon peyi, no, you don't have a country. Pa gen yon Ayiti ki egziste. Li sou papye, li nan bouch, li nan panse, men an reyalite, ou pa genyen yon gouvènman. Paske nou menm ki di ke Ayiti pa dwe okipe. M konprann li. I understand. E tankou m te ka di w se yon moun ki nan yon maryaj, mari a ap kraze dèyè l, madanm nan ap fè dezòd, l ap kraze mari a. Yo pa gen lavi, men yo pa ka fè, yo pa ka divòse. Paske yo pè divòse. Yo pè pou yo divòse. E jiskaske youn nan yo touye lòt la. Kounye la yo divòse. Se sa k ap pase la. Ou genyen yon peyi ki deklare si nou, lòt peyi yo wi, pa vini pou nou rezoud pwoblèm nan lakay nou, si nou inyore pwoblèm lakay mwen an, li pral antre lakay ou tou. Pafwa nou koute moun yo k ap pale, nou pa vrèman vre egzamine, pran pwa bagay pou nou konprann sa ke l vle.